Fòk tout moun konsyan de sitiyasyon sosyo-politik peyi a. E enstabilite sa a antrene fè peyi a vin enfènal. O pwen ke Ayisyen ak Ayisyèn pa ka viv lakay yo. Kote ke yo ale adwat agoch pou yo kapab jwenn yon mye. Y al o Meksik, y al nan Chili, y al Miyami, y al tout lòt kote, men anyen pa janm chanje pou yo, okontrè yo pli imilye. Li lè li tan pou aktè politik yo, aktè sosyo ekonomik yo mete tèt yo ansanm pou yo redrese pak nasyonal peyi a. Jodi a, avèk kriz ki genyen ann Ikrèn, ki okazyone ant Larisi ak Ikrèn, kote ke sou le plan jewopolitik, mond lan prèske vin miltipolè. Baril petwòl la ap ogmante, menas pou itilize zam nikleyè nan konfli ame pa sispann monte. Moman an rive pou nou fè yon depasman de swa, pou nou wè Ayiti dabò, Ayiti dabò avan tout enterè pèsonèl e mesken. Se poutèt sa, avoka sektè demokratik e popilè yo ki angaje yo nan batay pou liberasyon prizonye politik la, kote ke sektè demokratik e popilè a toujou ap pwone dyalòg ant aktè yo pou kriz la kapab rezoud. Se sèl yon konsensis nasyonal lajman laj ki pou akouche yon gouvènman kote tout sektè nèt dwe reprezante, sa kapab yon debi pou rezolisyon kriz lan, kriz sosyopolitik la definitiv. Lè n pale de konsyans nasyonal, nou wè tout aktè ki dwe mete de kote enterè mesken yo pou yo bay priyorite avèk enterè nasyonal la. Jodi a, sa montre aklè, gè ki genyen ant kontinan ewopeyen yo, ant Larisi ak Ikrèn, leve al kache nan peyi etranje, se plis menas ki vin sou do nou. E se yon sous densekirite ki ogmante. Dezyèm pwen konferans de près la se miz o pwen sou la liberasyon dè prizonye politik. Ebyen nou menm avoka angaje pou la liberasyon dè prizonye politik ki atache avèk sektè demokratik e popilè a. Ebyen nou te antreprann anpil demach oprè dè zotorite polisyè e jidisyè, nou asiste gratwitman lè prizonye politik pa devan lè enstans jidisyè. Nou sansibilize opinyon piblik nasyonal la e entènasyonal sou lè arestasyon ilegal e abitrè dè pèsòn pou lè opinyon politik. Nou asire le swivi jidisyè pa devan lè enstans konpetan pou obteni lè desizyon de miz an libète dè prizonye politik. Egzanp klè, nou gen Joseph Jean Denis ki avè nou la sou bòd la. Nou genyen tou Killick, Babas, Anel Belizaire, nou genyen tou Ti Bekan ki rele Fanel Jean Louis, e nou genyen tou tout lòt prizonye politik nou te arive libere deja nan kad batay pou liberasyon prizonye politik yo. Batay la pap kanpe. Travay pou libere prizonye politik yo p ap fèt sèlman nan jiridiksyon Pòtoprens lan. Se yon travay k ap fèt atravè 18 jiridiksyon peyi a, tankou Okay, Jeremi, Tigwav, Pòdepè, Mibalè, Okap Ayisyen, Gonayiv, elatriye. Ebyen, twazyèm pwen an, katriyèm pwen an, se yon pwen ki chita sou la detansyon prevantiv pwolonje. Nou menm avoka angaje sektè demokratik e popilè pou la liberasyon dè prizonye politik, sa touche nou a kè e sa frape nou a kè lè n konsidere detansyon prevantiv pwolonje a, ebyen se yon flewo k ap ravaje peyi Dayiti. Ebyen n ap di pou laprès pale, ekri ke televize, la détention préventive prolongée constitue une violation des droits de l'homme et une violation des droits constitutionnels de l'ensemble des droits, de l'ensemble des droits consacrés par les documents internationaux ratifiés par Haïti, dont le pacte international relatif aux droits civils et politiques et la Convention américaine relative aux droits de l'homme, respectivement aux articles 9, 14, articles 7 et 8 de la Convention américaine, qu'il est fait obligation aux autorités judiciaires à qui un dossier est confié et traduit par devant les autorités de jugement une personne privée de sa liberté, eh bien, dans un délai de 6 mois, eh bien, ce au terme de l'article 182 du Code d'instruction criminelle, donnant la prérogative aux douaniers de fixer la tenue des assises criminelles chaque 6 mois et la loi sur l'appel pénal, sur l'appel pénal du 26 juillet 1979 accorde un délai de 2 mois à un juge d'instructeur pour instruire un dossier et 1 mois pour rendre son ordonnance de clôture. Le constat est clair. Dans toute la juridiction du pays, kote ke mank de mwayen, ebyen, frene komisè gouvènman Jacques Lafontant ki kòmanse ap antreprann yon seri de demach pou seri de odyans nan tribinal yo, odyans koreksyonèl yo pou pèmèt ke moun yo jije. Ebyen, n ap mande Premye Minis Ariel Henry, n ap mande Minis Bertho Dorcé pou yo akonpanye komisè gouvènman an Jacques Lafontant nan bon jan travay li kòmanse antreprann kote ke li pèmèt ke, ebyen, odyans koreksyonèl yo ap fèt, ebyen, sa pa dwe rete la. Nan tèt pakè a, nou genyen komisè Jacques Lafontant ki evre l, ki vle fè asiz kriminèl chak 6 mwa. Men n ap mande pou minis, premye minis Ariel Henry avèk minis jistis lan, ki se Bertho Dorcé, pou l kapab pèmèt ke bay mwayen, bay bon jan mwayen aske pou odyans yo òganize, pou jij yo vin travay, aske pou detansyon prevantiv la konbat. Sa fè depi plis de 3 zan, Bisantnè a, li se yon kote ke li se yon zòn ki vin konstitiye yon veritab fwaye de banditism. Kote ke anpil bandi ap opere ozalantou e de sa e la nan tout Pòtoprens. Ebyen, osi, o vi e o si de tout moun, yo anlve moun, yo kidnape moun, yo rape moun. Ebyen, nou kapab di ke otorite yo ki plase pou bay peyi a sekirite pran responsablite nou. N ap mande pou primati kote ke pakè a ki nan Bisantnè a pou yo leve l prese prese. Menm jan yo leve EDH, menm jan ke yo leve IHSI, menm jan tou yo delokalize anpil lòt lokal Leta ki te anba Bisantnè a, n ap mande tou pou yo delokalize palèdjistis lan, paske sa se youn nan koz ki pèmèt ke ti mesye ki soti nan katye popilè yo, ki pa janm ka jije, kote jij pa janm ka al tande yo, epi detansyon prevantiv pwolonje a l ap kontinye. Nan sans sa a, nan jiridiksyon Pòtoprens lan, ebyen, n ap mande komisè Jacques Lafontant, ki kòmanse ap fè yon travay avèk raj kont detansyon prevantiv pwolonje a, ebyen, n ap mande pou komisè Jacques Lafontant kontinye toujou fè plis travay aske pou n konbat detansyon prevantiv pwolonje a. Malgre li gen volonte ki manifeste lakay li, malgre gen volonte ki manifeste pou konbat detansyon prevantiv pwolonje a, ebyen, n ap mande pou minis jistis lan avèk minis, premye minis lan akonpanye Jacques Lafontant. N ap pwofite mande tou ti mesye nan katye popilè yo, nan miz mekanis n ap mete. Ti mesye nan katye popilè yo, n ap di yo sa. Kote ke anpil zòn de landwa, Matisan, Vilaj de Dye, Site Solèy, Bèlè, Kwadèboukè e tout lòt kote ki konstitiye fwaye kidnaping yo, n ap raple yo ke moun y ap kidnape yo se frè yo, se sè yo. Yo tout yo se Ayisyen di san, Ayisyen di sòl. N ap mande aske tout mesye sa yo, pou yo gen sa k rele konsyans nasyonal la, nou gon sèl peyi, nou se ki se Ayiti. Nou gon sèl peyi kote zansèt yo te goumen pou te ba nou libète nou. Si zansèt yo te goumen fas avèk fransè yo pou te ba nou libète nou, jodi a la nou menm Ayisyen, nou pa ka ap mete minòt nan men Ayisyen parèy nou, nou pa kapab rape Ayisyen parèy nou, nou pa kapab kidnape Ayisyen parèy nou, nou pa kapab anlve Ayisyen parèy nou. Okontrè, sa pwouve as, moutre ke nou se nasyonalis, moutre ke nou se patriyòt. N ap mande mesye Gran Ravin yo, moutre nou se nasyonalis. Mesye Bisantnè yo, moutre nou se nasyonalis. Mesye Kwadèboukè yo, moutre nou se nasyonalis. Mesye Site Solèy, Vilaj de Dye, e mesye lòt kote yo tou, moutre ke nou se nasyonalis. Sispann avèk fenomèn kidnaping lan. Nou se Ayisyen di san, Ayisyen di sòl, yon sèl peyi, yon sèl nasyon, yon sèl ras.